Sen Pòl di nou, se lè nou evite pou nou pa fè jalouzi pou sa lòt la genyen kòm kado oubyen kòm avantaj. Pa fè jalouzi. Se siy renmen an lè nou pa jalou sa lòt la genyen. Se siy renmen lè nou pa gonfle avèk lògèy. Lè nou fè nou tou piti, nou pa montre nou plis pase lòt la, ou di lòt, w ap toujou ap kraze lòt la, w ap di l pawòl ki blese l, w ap fè jès ki blese l. Non! Sen Pòl di, pa kite lògèy monte nan tèt nou. Ou menm, ou te kapab gen gwo konesans, lòt la pa gen konesans sa w gen an, men li gen yon lòt kalite. Donk, li enpòtan pou w pa kite lògèy gonfle w, pou w panse w pi gran pase lòt la. Lè sa a, p ap gen renmen. Paske ou p ap trete lòt la egal a ou menm. Ou p ap trete lòt la kòm moun tankou w, kòm yon bon asosye ke Bondye mete bò kote w. E Sen Pòl di nou chemen ankò ki montre nou ke, ebyen, si renmen tout bon n ap chèche li, se lè pou w kapab fè lòt la plezi, ou p ap fè anyen ki lèd. Ou p ap di anyen ki lèd. Tout sa ki lèd p ap sòti nan bouch ou, tout sa ki lèd p ap sòti nan konpòteman w, pou pa blese lòt la, pou pa fè lòt la wont. Hein? Pa fè l wont. Konnen ke nan peyi nou an, gen moun ki pran plezi pou yo kraze lòt nan piblik, joure, di pawòl sal, di pawòl kraze lòt. Ebyen, Sen Pòl di non, nou pa dwe fè sa. E kòm ane sa a, nou ap onore Jozèf pou sa li ye, se ke Jozèf li menm li te vle pwoteje Mari. Hein? Li te santi sa k rive a, li pa konprann li, ebyen se Bondye ki vini, hein, klere li pou l kapab aji daprè volonte Bondye, li pwoteje madanm li. Se sa k dwe fèt antre nou menm, madanm pwoteje mari, mari pwoteje madanm, pou pa fè sa ki lèd. Epi se lè tou nou menm nou pran responsabilite nou, ke nou montre vrèman ke nou youn renmen lòt. Mari a pran responsabilite li, hein, pa rapò a kay la, pa rapò a madanm li, pa rapò a pitit li. Madanm nan pran responsabilite li pa rapò a mari li, pa rapò a pitit li, pa rapò a kay la. Nou pa fè parese, hein, nou pa fè neglijans. Nou genyen, si nou konnen se sa, se nou pou fè li, nou fè l. Paske, non sèlman nou responsab youn lòt, men nou responsab yon fanmi. Gen neglijans ki kapab fè ke fanmi an peye sa chè. E se sa k fè Sen Pòl di, youn nan siy ki montre ke renmen an la tout bon vre, se ke nou pa fè bak devan responsabilite nou. E gwo responsabilite n ap pran jodi a, se ke nou deside pou jan Bondye vle nou viv nan lavi maryaj a, nou fè l yon sèl mari, yon sèl madanm. Tankou Jezikri, li bay lavi l pou legliz la. Tout lavi l se pou legliz la. Donk, tout lavi w, mari, se pou madanm ou. Tout lavi w, madanm, se pou mari w, se pou mari w. E tout lavi nou toulède a, se pou nou kapab fonde yon fanmi pou timoun yo. Lè timoun yo kòmanse parèt, se gwo responsabilite kounye a. Hein? Byen antandi, anpil nan nou menm gran deja, timoun yo deja gran, e timoun yo aplodi desizyon sa a ke nou pran an. Donk, ki fè renmen an, li ede nou viv an konfyans youn avèk lòt. An konfyans youn avèk lòt. Li ede nou pou nou panse ke n ap travay pou demen miyò ansanm. E sa fè ke renmen an ba nou fòs nan tèt chaje. Lè genyen tèt chaje nan fanmi an, lè gen tèt chaje pwoblèm, ebyen akoz nou renmen youn soutni lòt, ou santi w pa poukont ou nan pwoblèm nan. Nou nan pwoblèm nan ansanm, n ap pote l ansanm. Donk ki fè, renmen sa ke nou gen nan kè nou an, se pa nou ki mete l. Se Bondye li menm menm ki depoze l. Se Bondye ki fè nou jan nou ye a. Lè yon fi renmen yon gason, sa k ap bat nan kè w la, se pa ou ki mete l, se wè w wè w fèt konsa. Lè yon gason renmen yon fi, se pa ou ki mete l, se wè w wè w fèt konsa. E piske nou konnen se Bondye ki sous sa nou ye a, jan nou ye a, sa vle di, li enpòtan pou li beni kalite renmen sa a ke nou genyen youn pou lòt. Benediksyon ap pèmèt ke nou viv li pi byen nan lavi nou. E ke n ap fè Bondye plezi, pou Bondye jwenn lwanj, men nou menm tou pou nou kontinye jwenn benediksyon, pou nou jwenn kè kontan nan yon bon renmen, yon renmen ki sanble avèk renmen Kris la, renmen Pitit Bondye. E se sa k fè nan selebrasyon sa a, tout lamès la, n ap fè yon lamès pou nou kapab ofri sakrifis Jezikri a, pou nou jwenn tout benediksyon ke soufrans, lanmò li, leve byen vivan ede nou jwenn, pou nou chak k ap marye la. Men pou tout fanmi nou, pitit nou, en, pou nou tout ki la, frè m avèk sè m yo, de fason pou nou tout nou aji vrèman anba benediksyon Bondye e pou nou fè sa ke nou dwe fè kòm pèp Bondye a menm menm, pou Bondye jwenn glwa li, konpliman li, men nou menm tou, pou nou jwenn kè kontan jodi a e pou tout tan k ap gen tan. Amèn.